Li pa yon egare, non. Li pa yon egare. Non, li pa yon egare. Li pa ka fè anyen la. Li pa ka fè anyen la. Li pa yon egare. Li pa ka fè anyen. Mwen menm. Li pa yon egare. Wi, wi, wi. Ban m rele lapolis pou yo. Ban m rele lapolis pou yo. Tann mwen, sista, tann mwen. Non, nou menm sa la ki se moun nan nou ye, kite yo nou. M ap fè yo pran, m ap fè yo pran. Moun sot lekòl, n ap di moun pran vakabon. Si, èske misye si se mesye yo l bay kòb la? Ou si se yo ba yo kòb la? Wi sista, se yo menm mwen bay kòb la. Pandan m ap pase mwen mande yo enfòmasyon, yo di m se Seleika yo ye, mwen ba yo kòb la. Cheri, piga w fè erè non. Non, m pap ka Paske nou pap pèdi kòb la, nou pap pèdi kòb la. Mwen menm m pap pèdi kòb la non sista, m pap pèdi l non. Fòk nou sòti pou kòb la. Non, mwen menm, non. Fanm Okap pa jis cheri. Nou menm fanm Okap y ap wè sa nou pote. Se yo menm mwen bay kòb la, se yo menm mwen te wè sou wout la, mwen mande yo enfòmasyon, yo di m se Seleika yo ye. Ou si sa? Wi. M pa sòti pou granmesi non. Ebyen, ok, sista, piske li si se mesye yo te ba l kòb la, nou menm fanm Okap, nou pa pote pantalon pou bèl twal, n ap fè yo peye sa. Pokipo, n ap fè yo peye sa, pa gen pwoblèm. M pap pèdi kòb la. Ann ale. Kounye a nan kisa nou ye menn? Si w pa ta fre bagay matant nou menm pou mete nou deyò ade nou nan lari menn, pa janm jwenn yon kote pou nou rete. Chanje rad nan lari, rete nan lari menn, oh, bagay sa domine nou. Sa w gen la menn? Bon, poukisa w pa pran sa? Kòb nou pran lòt jou a nan men ti nèg la. Dam lan di moun Okap li ye. Sa fè w pa panse avè l? Depi avan nou nan lari. Manje nou wi menn. Men sa n ap fè menm? Manje nou. Ok. Jan l ye, jan l ye, nou pa ka rete konsa menn. Fè moun yo pral touye nou pou granmesi menn. M gon plan. Sa n ap fè? M gon plan. Sa n ap fè monchè? M di w m gon plan. Sa n ap fè? M pa menm bezwen di w m gon plan. Ou wè lè m ap fè plan? M ap konnen. M di w m gon plan. Gade. Ah, ok, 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 ok. Pa gen pwoblèm. Yo, kot, ban m nimewo a. Ban m nimewo a. Ban m nimewo. Ti dam nan m te yon kote a. Ah, monchè. Tout gen pwoblèm konnen w nan rele fanm. Li pa bon tou menn, li pa bon tou. Nou pa konn bon tou. Li mete nou nan plis pwoblèm nou ye la menm kote nou pa gen. Mwen telefòn mwen ap sone. Alo? Wi, bonswa. Se kiyès silvouplè? Se Black G wi, enjenyè ou te kwaze pandan ke nou t ap verifye travay ke nou te ba bòs la fè a. Ah, ok. Se regle menm. Ou pa t janm renmn pou dat m ap tann apèl ou pa janm vini pou di m rive travay la. Ok, se pa bliye m te bliye w non cheri, but se sou travay la m ye la. E travay la m ye la, m ap imajine kijan m te ka jere tout bagay pou ou. Men, gade, apre tout, tout bagay m fin fè pou m fè w rejwenn travay la, m santi kè m pa pèmèt mwen ankò. Kè m pa pèmèt mwen ankò pou m ta wè w pral vin djòb avè m. But, m ta plis anvi wè ke ou se madanm enjenyè a pito. Ok? Oh wi, sa w di m la, madanm ou menm? Oh, m pa t atann a sa non mwen menm. Ditou. M pa t janm panse si se konsa w t ap rive sou mwen. Ebyen ok, ou konnen m pa t gentan pare pou sa, bagay sa yo. M ap panse a sa pou ou. Men pale m de travay lan pito. Cheri, paske mwen m son nèg, m pa renmen soufri. Talè, talè, cheri. E pa konsa pou trase bagay la menn. Talè, bebe, eskize. Non, monchè, m ba w tout fon kay e konsa w ap ban mwen l. E konsa w ap ban mwen l. Kounye a, lè Ti Djo vini, konsa l pral wè m remèt li kay li. Cheri, bon, yon bòs m bay fon travay pou mwen la, wi. Ki ap grate sanm konsa. Ebyen ok, pa de pwoblèm. Ok. Pa de pwoblèm, men m di w sa deja, m pa ka soufri, m pa ka soufri. Paske m soufri twòp nan vi m deja, m pa ka soufri, ok cheri? Ya. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap panse a sa pou ou, dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. Oh, waw! Deyou pral madan enjenyè. Oh, m pral kòmande nèg sa nèt, cheri. Mwen k pral chèf travay sa. Oh, m pral di zanmi m nan sa cheri, m pral kot Tati Denz cheri, m pral ba l news. Oh, depi m fin renmen ansanm avèk enjenyè sa cheri, Denz ap toujou nan enjenyè tou pou l a yon nèg lòt bò sa, nèg la pa janm voye anyen pou li. L ap toujou nan yon nèg. Oh, m t ap kontan si zanmi m nan ta jwenn yon enjenyè tou wi. Oh, waw, ban m al kot Tati Deniz lan. Yo, men, m ap bon sou fanm nan, men. Jan m wè fanm sa ap pale a la, m pa ka pa bon non, men. Fanm nan pral panse madan enjenyè. E pa enjenyè m ye? E pa enjenyè m ye? Enjenyè? Yo, wè sa m te di w la, men. Ann al chache fè l tande, men. È si moun yo gentan rive, men, y al manje, nou ap mouri vre, wi, men. Ann ale vre, men. Kòb moun yo deyò. Fò m sòti la, wi. N ap brase lari a. N ap brase nan kavo deyò. Se ki? Deyou. Kisa? Dat m pa wè moun sa. Bon, nan manman. Oh, Tati Denise. Manman. Kòman w ye cheri? Oh, pitit, on pwa m pot pou ou la. Dat m pa wè w. Mwen la tou. Pitit, devine kisa m vin di w la. Di m non, pitit, m poko konnen. Di m se. A kiyès ou panse m sot pale la? Avèk yon enjenyè, pitit. Kisa? Wi. Men bèl yo bèl lanmou la. Pral mwen, pandan m ap soti lakay lan, epi tou, m vin avèk de mesye. Toulède enjenyè mesye yo, pitit. Kounye a, yo rele m, y ap pale ansanm avè m. Kounye a, y ap pale ansanm avè m, yo di se enjenyè yo ye. Kounye m bezwen travay. Kounye a, mwen t ap pale de yon bagay te ba yon moun fè pou yo, bagay sa yo. Kounye a, y ap pale ansanm avè m, m ap pale ansanm avè yo tou. Kounye a, nou fè echanj nimewo, bagay sa yo. Li di l ap ban m travay. Li di si m gen zanmi m ki vin travay, l ap bay travay. Sa fè m kote. E sa w di l? O o, depi m. Sa fè mal ankò. Li di l renmen m. Kisa? Ou pa ouvè kò w ba li? Ou pa ouvè kò w ba li, pitit? Madan enjenyè m prale cheri. Ou konnen depi m bon, depi m bon se mwen ki bon tou cheri. Epi tou sa m vin deyò la pitit. Ou pa bezwen travay? M pa bezwen travay pitit. Ban m di w. M pral kòmande nèg sa nèt. Ban m di w pitit. Frè. Mèsi wi sista. Ou panse se mesye yo te bay kòb la? Wi sista, se yo menm mwen bay kòb la. Ou sur sa? Wi. Men m wè vizaj mesye yo pa sanble yon moun ki vòlè non. Antoulèka sista, ou konn kijan peyi a ye deja. Vòlè pa make nan figi moun kounya. Depi nou wè moun nan avèk bèl vès sou li, bèl soulye nan pye l, epi se gwo vòlè yo ye nan lari a. Wè mari m nan la, li Brezil pa anyen l ap regle. Anyen. Ah, Brezil. Nan yon mwa li ka al travay yon fwa. Ou tande? Li pa ka reponn a bezwen m. Yo Li pa ka fè anyen pou mwen pitit. M pa ka chanje anyen nan kay mwen. M pa kapab, m pa ka chanje anyen. Pitit nou pral lage kò nou nan enjenyè pitit. E nèg la janm la, nèg la gen lajan. Men antoulèka. Oh sista. Oh cheri. Epi ou poko pare toujou sa w fè? Poukisa? Oh machè, nou pap ka chita non leve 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 ann ale ann met kò nou deyò a pou nou wè kote nèg la pral. Wap pèdi kòb ou an. Ki kote m prale? Ki kote w prale? Kòman ki kote w prale a hein? Hein imajine w on kòb rete li pèdi, imajine w si manman w te kouche lopital e li te mouri son kòb antèman ki te nan men w ou t al antere manman w ou tap yo vòlè te pran l ou tap kite yo pran l nan men w? Monchè sa se lòt bagay, m pa wè pou 1000 dola m ap al Oh, ala bon moun papa. Anfen pou 1000 dola nou moun pa ka bon deyò. E pa de kout gouyad non bèl pitit. Ann ale, ann ale, ann mete nou deyò pou nou wè kot n ap jwenn jistis kòb nou an tande. Gad jan gad jan manzè ye mesye. Ann ale machè. Gen lajan wi pitit. Monchè m pa di w sa pou fè, ou konnen baz mwen ye. Ou konnen m pap trayi baz, se jis jere nèg la. M pral fè yon jan cheri, m pral kenbe nan tèt la menm. Jere nèg la pou m jere l cheri, mwen k pral chèf anndan an kounya bebe. M pral chèf cheri, epi tou pou nou mennen anndan monchè. Dayè tou mari w pap fè anyen lòt bò a. E jan mwen, jan pou nou renmen kale kò pitit. Anyen pa gen anyen ki serye. Men sou kò pitit nou pral wè paske w ap toujou nan enjenyè tou pitit, n ap tou fè la de cheri. Oh oh, ou pral jere sa pitit. Ah, m di m tèlman kontan konsa. Oh kè m tèlman kontan m di m pa ka pa vin ba w news sa. Ou gen bagay nan men w pitit. Oh si m genyen, cheri wè la cheri w pral nan menm konsa. Wè sa k nan menm ke bon, m pa menm bezwen al travay ankò non, m ap jis ba w travay. Mwen menm se chèf mwen pral ye cheri, mwen ki pral kontwole lajan ou bebe. Ah wè, gen bagay cheri. Si gen bagay, m pral fè l, m pral okipe l, li di l renmen m, m pral fè l konn kiyès li ye. Jere nèg la cheri. Pa jere. Pa neglije l cheri. Jamè cheri. Ah ok cheri, pa gen pwoblèm. Pa jere l. M ta pral sòti la wi. Epi w ap tou sòti tou? Non, m ap tann yon moun, ou mèt sòti aprè m ap sòti. Depi sa yon ti grenn. Ou konnen cheri fò w Ebyen antoulèka cheri, pa panse avè enjenyè a. Enjenyè pou gen nan men w kounya wi pitit. M gen jenn enjenyè pou genyen tou. Pa pale cheri. Dayè tou m fin tou chache mwen m ale wi. Ou mèt ale ou pa bezwen. Ebyen ok cheri n ap pale bebe. Dakò cheri, n ap kontakte. Dakò chouchou. Dakò bebe, bye. Kisa? Sa manzè di m la? Bon. Lè n ale a lòt bò l pa p fè anyen k serye, l pa ka reponn a bezwen m. Alò m pral lage kò m a manzè la pou m jwenn yon enjenyè tou pou jere m. Oh, misye vin gwo nèg, wi. Gade, gade, gade. De dread li. Dread li an kounye a. Gade, gade. Kòman sanble avèk atis la? Wi. Kòman atis la rele? Blaze One. Wi. Se pa tchip, monchè. Yo, wè pandan nou wè la, se yon delivrans. Ebyen, vini, vini isit la. Ou konnen, nou pa lakay m avèk nou ankò non. Ok. Mafya an mete nou deyò. Wè nan lari, w ap al sou, nan lari nou chanje rad, nan lari nou fè tout bagay. E se sèl ou k ka ede nou la menm. Ebyen, di m bon nou konn. Pandan nou chita anba avan yè menm, yon nèg ka monte. Nèg la vin mande m ki moun pou Djayika, li mande. Leika, Leika. Pou li mande pou yon Leika. Men kisa misye pote ba Leika yon kòb? Yon kòb sòl. Yon kòb. Kòb la pa anpil non, men nou pa santi m, kòb la pa anpil. 200 dola wi. Ah, men depi 1000 goud wi. Depi si m ka pran, si m ka souse tou. Non, monchè. Non, bon, nan lari nou depi lòt jou, sa pa. Afè nou manje, men. Se pa li nou manje, men. Afè di nou pa gen anyen menm. Anyen menm. Kounye a, moun yo di konsa, se moun Okap yo ye pral manje. E sa m gentan aprann la menn, moun yo pral kawonn kò nou. Yo. Moun yo pa pataje kò menm. Moun yo pa pataje manje nou menm. Sa vle di ou gen m kòm zanmi pou mwen pral mouri la menm. Men sa n ap fè? Sa n ap fè? Ok, men sa w ap fè. Ou konn sa w ap fè mwen? Moun yo prale. Moun yo la. Kounye a, m pral fè w al Bon kote nou te jwenn a moun yo, nou pral tou pre la. Pou nou wè si n a jwenn misye. Li la wout yo ye tou wi menn. Ah, ok, ok, ok. Kounye a, lè w wè y ap vini, kounye a, w ap rele yo. Lè w rele yo kounye a, lè w fin rele yo, epi. Ou ka pran pòz se masonlòj ou ye. W ap di yo, mwen nou pa yon kote, pa ale non, si n ale n ap mouri. Yo di ki kote? Yo di gon lajan ki pèdi nan men jennonm sa. Li di e mesye l bay li. Li di gen de mesye li ba li. Se pa vre. E pa vre, akize l akize mesye. Akize l akize l. Ou wè sa m di w la? Aprè sa, lè w fin fè tout bagay, fin fè tout bagay men. Men zi pou yo ka pale ankò men. Kounye a, w ap di konsa, pou yo ka retire mès la nan men frè a. Gad, gad misye, misye genlè te konnen men. Ou tou mache tou pare. Kounye a sa w fè? E, w mache tou pare. Pou kale yo men. Pa kou mache san li la, men n ap jere sa, n ap jere sa. Yo, ebyen sa m ap fè, m p ap desann ankò non men. Ann tou ale non men. Ann tounen men. M pral fè w rete kot moun yo ye a men. Ebyen sista mwen, mwen serye avèk nou. Sa ke mwen di yo se laverite. Ok. Se de mesye yo ke m bay kòb la, mwen mande pou Leika, yo di m se frè Leika yo ye. Ok. Enben ok, sa n ap fè cheri? Ann ale sista, ann ale, ann ale, ann ale. Nou p ap pèdi kòb nou an konsa. Enben ok. Afè w konbyen dola nou nou va pran? Mwen pa de gou yo gouye non. M konprann ou sista, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale frè m. Mache, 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 mache. Mache, mache. Wi, ou konnen cheri, se yon bagay n ap chèche nan n ap chèche nan zòn nan pou ban nou kèk enfòmasyon ke nou poko ka jwenn. Ke pandan nou rive sou ou a la, m byen kontan. Èske ou ka ban nou kèk enfòmasyon silvouplè? Wi madam, m ka ede w. Silvouplè, si w ka pa ede m, fè sa pou mwen silvouplè. Ou pa bezwen pale, m gentan konnen tout sa w gen la, li prèske masonlòj. Kòman ou fè konnen mesye? M ka ede w. Ebyen, e sa m ap chèche. Avanse kite m ede w la. Pa gen pwoblèm. Mwen menm, m p ap vin pran blokad nan men nèg Pòtoprens non. Madanm ou pa konnen mwen se masonlòj, m pral pale tout sa w pèdi nèt. E vre? Wi. Ebyen m ta renmen tande l jennonm. Kèt menn, depi aprè chita la menm ap veye Asalòk menn m pa ka gen kontwòl misye menn. La e prensipal wout misye m ta sipoze wè misye jodi a menn. Pase fòk nou jwenn mafya yo. M ta sipoze wè misye jodi a. Fò m jwenn misye jodi a kanmenm. M ap chita la pou la pou misye pase. Se sa n ap chache sista. Bon dayè pa gen pwoblèm non. Se yon dènye lajan wi y ap manje. Madanm pa pale anpil. Madanm ou fè yon pèd pandan se tan m ap pale ansanm avè w la. Wi, m fè l vre papa. Ou pa fè yon pèd ankò? Wi papa. Ou kwè madanm? Sa m di a ou kwè? Wi m kwè ladan l wi. Pase mwen rive sou mwen jis. Wi m ap pale. Nou te voye yon moun, yon ti patnè. Wi papa. Ay pote yon kòb ale. Wi papa, fouye la. Li di yo pran kòb la nan men l. Wi papa. Madam. Wi papa. Moun yo di misye di w la yo bay kòb la se pa vre. Se yo menm mwen bay kòb la mesye. Se pa vre m di. Mesye se yo menm mwen ba yo kòb la. Se pa vre. Ok. Mwen rive mwen jwenn yo epi mwen remèt kòb la pou yo bay Leika. Se yo menm mwen bay yo. Se pa vre. Se pa vre. Mesye pa konn anyen. Ebyen lwa k nan tèt ou a li pa bon lwa. Mesye pa konn anyen. W akize mesye pou granmèsi. Lwa k nan tèt ou a li pa bon lwa. Se yo menm mwen bay kòb la. E sa fè m mache avè misye, misye la timoun. Non, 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 non. Li pa ka bay manti. Lwa k nan tèt ou a pa bon lwa. Sa plis ke bale. Li pa bon lwa. Se yo menm mwen bay kòb la. Manti w bay. Oh, ban m di w. Se sè m li ye m pa ka manje lajan l. Non, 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 m pa rekonèt ou. M pa rekonèt ou non, mesye. Wi. Se pa vre. Mezanmi, fò nan kisa w mete m la? Se pa, se, mesye a pa gen bon lwa nan tèt li. Ou vle m fè w aksyon? Èske ou vle m fè w aksyon la, madanm? Wi, m ta renmen wè l, papa. Ou vle m fè w aksyon la? Wi, m ta renmen wè l. Bon. Wè de mesye Dieuvé, m ap bezwen nou pou n al lakay m ap fè nou aksyon. Ou wè misye, n ap tou bat li la epi kite visye, nèg yo pa konn anyen. Men. Oh non! M ap tou bat li la. Misye, nèg yo pa konn anyen, e pa vre? Non. E pa vre. Espri a di yon bagay madanm, misye pa kwè. E si nou pa kwè nou menm tou? Wi nou kwè. Mwen m kwè. Misye demanti espri a. M kwè papa. Paske m konnen m sèvi yon espri. Jou li bay manti bò kòd la mouri. Wi papa. M dwa kite dyab la. Wi papa. Ok. Bon. Si misye panse konnen se manti m ap bay, men baton sa kale misye. Kale misye. Kale l non. Kale l. Si nou pa kale dyab la ap manje l sista. Kale l. Poukisa nou pral bat mwen sista? Bon m ba nou laverite. Misye ap bay manti sou tèt dyab la. M ba nou laverite. Ebyen frè w ap dakò wi paske m pa ta vle w mouri. Si w pa nou pa kale dyab la ap manje w cheri. Dyab la ap manje w. Ebyen frè, apiye la. Rapid vit. Cheri pou dyab la pa manje w, dyab la ap manje w. Apiye la, apiye la. Si w pa vle. Paske mwen m pa ta vle w mouri. M pa ta vle w, m pa ta vle pèdi non. Kale l, kale l. Si w pa vle. Men men verite m bay nou gen pou nou wè. M pa vle dyab la manje w cheri. M pa vle dyab la manje w. Dyab la ka manje w. Dyab pa nan jwèt cheri. Verite m bay nou gen pou nou wè. Dyab pa nan jwèt. Sa m di a n ap wè l kanmenm. M pa ta vle w mouri non cheri. M pa ta vle w mouri men se frè m, m pa ta vle pèdi. Ebyen sista se verite. Ale, sa gad dèyè. Sa gad dèyè. Oh, Asalò, sa k ap fèt la? Talè a m chita nan nou la wi. Monchè, kounye a pou m fin pran la menm. M pè mache, m pè mache. Oh, a monchè, bon, ou konnen, depi avanyè menn, m ap chache w menn. Depi lè m fin kwaze m pa gen kontwòl nèg yo menn. M ap chache w, m pa ka jwenn kontwòl ou menn. Nou pa ka lèse nèg yo konsa menn avèk kòb la nan men yo menn. Non, kòb la, kòb la fè m mal anpil wi. Kòb la fè m mal anpil. Ou wè nèg sa yo, m gen misyon pou nèg sa yo, ou wè nèg sa yo, sa ke m rezève pou nèg yo, bagay ki pi piti m te ka ba nèg yo, sèl lanmò m te ka ba nèg yo menn, paske kòb la menn, se nan soufrans nèg yo mete m la akoz de kòb sa menn, nèg yo pran nan men m nan la. Se kase nèg yo kase kou m yo pran kòb la wi. Mafya, nou pa ka lèse nèg yo konsa non menn, fòk nou jwenn nèg yo menn. Bon mwen okontrè nèg yo m ap chache. Yo, m gon bagay m ta. Pandan m wè w la menn, m gon bagay m bezwen di w papa. Ou konnen menn, m gon ti fanm papa menn m rankontre avè l menn sou Facebook la. Men m pa fè manzè konnen si se an Ayiti m ye, ou wè sa m ap di w la. Kounye a ou di Chili w ye? Monchè, m just di fi a m pa Ayiti menn, men m gentan voye foto pou li tout bagay, manzè krezi menn, e fason m wè l ap pale avè m lan menn. M gentan gen fanm lan. Kounye a la se may m pral mete menn. M pral oblije menn. M gon patnè m la menn m pral tcheke. Fò m ta jwenn misye pou misye pote m frèch. Mete sou sa m genyen pou m parèt sou fanm nan menn. Pase m di fanm nan m gen pou m desann. Ou wè sa m di w la? Fanm nan gentan kontan. Fanm nan gentan fè rezèvasyon mwen lakay li patnè menn. Li di se lakay li m desann pase fi a di li selibatè pa gen lòt moun. Ou konnen jan an Ayiti ye m gentan di fi a menn. Jan yo di m Ayiti ap fonksyone la, man, m pa vle desann, paske m poko rekonèt li, m di m fè l konfyans, men m ap oblije desann. M ap oblije di l m ap desann. Sa vle di ou kwè nan fanm Pòtoprens? Ou fè l. Yo, wè fanm sa tèlman anfòm, fanm nan won tankou son boul. Non, m konnen ou pa konn pran lèd fanm, men jan w di m. Ou wè men li, m gentan mete l sou ekran telefòn nan bat mwen. Ou wè, yon boul boul. Yon bagay malè wi. Yo, ou konn kisa m ta renmen fè kounya la menm? Avan m t ap pale avè w patnè menm. M bezwen fè lisans machin nan menm. Fò m fè lisans lan. Kounya la pou m ka jwenn machin nan pou lè m desann menm se nan machin pou m vire menm. Si w gen machin nan menm. E fanm nan di gen anpil zanmi papa l fò n ap kraze baz sa. Kraze baz sa. Ebyen yo, nou pap ka rete chita la twòp non menm. N ap vire pase se ou menm m t ap tann.